Relasyon mwen avè w la, m pa santi l twò konfòtab, but m vle lès tonbe sa, dakò cheri? Ou serye? Sa w ap di konsa? Ya, bon, m pa santi m konfòtab mwen menm avè w, bon. M pa anvi, a vle di rete ansanm avè w toujou, epi tou pou pi devan w pral gen espwa, m ap fin fè wout la ansanm avè w. M vle kanpe l depi jodi a, dakò? Men ban m di w cheri, mwen pa fè w anyen, di m non, pa di m yon lòt fi ou gentan jwenn non. Oh yeah! W ap gade Erolmiko Show. Eleman sa la ki pral rele mennaj li pou l di l li kite l, pou n ka wè reyaksyon mennaj la. Ou konprann? Pa ale brèf non baz. W ap pase, konprann, fè konnen se yon bagay ou te gen pou di depi lontan, ou pa t janm renmen l. Ou tande wi. Ou pa t janm renmen l, se e kè w t ap pran nan relasyon an. Gade, m ap pale wi. Di l e kè w t ap pran nan relasyon an. Yon bon maten konsa, nik mwen rele l di l yon bagay konsa san kè. Wi, e kè w t ap pran nan relasyon an. Se yon tès li ye, se yon jwèt li ye baz. Ou konprann? Bon, eseye pou m wè. Mete telefòn nan sou spikè. Ou poko janm rele la non baz. Enben, tann mwen m ap chache. Enben, konbe mennaj ou gen w ap chache a? Sèl li menm. Enben, bon w ap chache. Ou ta sipoze epengle l anlè. Li anlè, li anlè deja, wi, sa w konn. Oh, a monchè. Pa respekte moun. Mete spikè a. Alo. Alo. Wi. Alo. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Bon, w a eskize mwen paske m gon bagay m te anvi di w depi lontan, bon, ou konnen. E yè m te di w m ta pral kote w, m pa gentan ale, men jodi a ke m anvi di w, bon. E relasyon mwen avè w la, m pa santi l twò konfòtab, but m vle lès tonbe sa, dakò cheri? Ou serye? Sa w ap di konsa? Ya, bon, m pa santi m konfòtab mwen menm avè w, bon. M pa anvi, a vle di rete ansanm avè w toujou, epi tou pou pi devan w pral gen espwa, m ap fin fè wout la ansanm avè w. M vle kanpe l depi jodi a, dakò? Men ban m di w cheri, mwen pa fè w anyen, di m non, pa di m yon lòt fi ou gentan jwenn non. Li pa sa ditou, sof ke m pa kapab. Ah, e konsa w fè l Beli? M pa fè w anyen, bon, m ba w verite a jan l ye a, dakò cheri? Alo. Alo. M ba w verite a jan l ye a, dakò? Alo. E bon papa. Alo. Ah, li pa pale non. Alo. Yo. Yo. Alo. Mèt pale di. Yo. Yo, pale non. Fè l pale anvan. Cheri. Li pa reponn non, Erol. Alo, bèl bebe. Alo? Alo? Cheri, èske w ap tande m? Non pa m se Erol. Alo? E ou k te fè m fè l? Non, tande non, non pa m se Erol, se te nan show misye te ye, se eseye l t ap eseye pou l wè si w renmen l, si toutfwa li ta di w li kite kijan w ap reyaji, ok cheri? Ou tande? Erol? Alo? Alo? Bon, men l pa reponn. Konfime m si w tande m, non pa m se Erol. Li gentan voye telefòn nan la, li gen la l kriye. Kòman? Gon mal sinyal tou. Wi. Men tonbe apèl la, li tonbe apèl la. Ou mèt rele kounya. Ewa, bagay sa. Misye gentan fè. Tout misye ap pale a, misye ap tranble. Pa gen pwoblèm non, Bruce Lee. Vini mama. Alo. Kiyès ki pral kite w pou sa vre? Cheri, non pa m se Erol, tande se te nan yon jwèt, se te nan yon show misye te ye. M te di l fè sa pou l ka wè si toutfwa w renmen l, ok? Oh, ou serye? Wi, e lè videyo a soti pita, m panse misye ap voye link lan ba ou, w ap wè videyo a, w ap wè se pa t anyen serye, se mwen ki te fòse l. M la, cheri, m la, m la. E poukisa l fè sa? M pa renmen sa. Non, se paske m di l pou l fè sa, pou n te ka teste w. Mwen m pa renmen bagay sa. E si m te tonbe sou kont li? Non, ou pa t ap gentan tonbe, cheri. Lanmou pa, moun pa konn mouri de lanmou, kèlkeswa nivo w te ka renmen an. Kè m pran ti kontak. Enben, M pa kwè non. Hein? M pa kwè se verite. M pa kwè se verite non. Enben, videyo ap soti pita, epi w ap wè tout bagay. Epi m ap vini, m ap vini. Ok cheri, m ap vini. W ap bezwen pè. E wè ki te fòse m di w sa, dakò? Enben, ok cheri, pa gen pwoblèm. Se te yon plezi. Mèsi anpil paske w te patisipe nan show a, ok? Piga w pran sa o serye, dakò? Ok, mèsi. Dakò. Dakò. Pase bòn jounen. À toi aussi. Dakò, baby. Ey, si w fon fanm sa, li kite w tout bon. Fanm nan te tou sou kite w. E pa manti non.